kounye a w ap pale m de fè bagay. Wi, men nou pa ka fè l san nou pa fè bagay. Gade yon 300 dola w fè m pèdi. Frijidè m blanch, pitit lan grangou m pa gen pou m ba l manje. Cheri, ou tounen sou bagay kòb sa ankò? Yeah, paske m te wè figi w te yon ti jan blaze yè. Men moun ki bezwen papye, gade tenten! E pou ti gason m sa pa kenbe w li plumen w deplimen w, an verite m ap fout misye deyò nan kay la. Bon, ok. Mwen santi. Kounya sa k pase cheri? Mwen jis santi m prè kounya pou nou marye cheri. Katran depi nou ansanm, menm katran sa depi nou fiyanse cheri. Se distans k ap plede mete nou nan pwoblèm konsa cheri. Fòk nou gade. Mwen menm mwen prè cheri, mwen prè. Nan mwa yo la se pou nou degaje nou pou nou marye. Maryaj baby? Maryaj ou di cheri? Kisa k pase cheri? Ou renmen m mwen renmen w kisa ke nou ap tann? Cheri ou pa panse si nou ap viv ansanm pap gen diskisyon konsa ankò jan ke nou ap plede fè diskisyon an? E lè pou mwen avè w li pa fasil pou nou wè koz papa w. Pa gen lòt chwa non cheri ke aranje nou pou nou fè maryaj lan pi vit posib wi. Yeah, yeah. Enben, e, bon, m panse sa w di a fè sans. Enben, ban m di w non cheri. Enben, ok, m ap rele w pita pou nou ka pale, tande baby. Cheri, lè w rele m pita, se. Yeah, I know. M ap rele w pita pou nou ka pale. Pase, yeah, m ap rele w pita, baby. Enben, ok, bebe, m pa ka tann kilè pou m wè maryaj sa fin fèt pou n ap viv ansanm kote ke pa gen okenn apèchi antre nou ankò. Yeah, ok cheri. Ok cheri, pita bebe. Alright. Ok. Kèt. Fuck. M pa ka al pale papa m de bagay sa non. Jan papa m pa gen bèl lè avèk fanm sa, m pa ka di papa m anyen la non mesye. Shit. Sa fè la? Te m rele restoran m te aplike avan yè a la. Hello? Ah wi, se Gregory. M te aplike pou yon job dishwasher nan restoran m te pase, m te wè gon siy ki te di yo t ap pran moun. Wi, 2 semèn de sela wi. Wi, m te aplike ladann. M te aplike pou pozisyon sa. Wi, non e Gregory Jean Paul. Ou te eseye rele m ou pa jwenn mwen? Telefòn nan toujou, toujou nan men m, m pa wè sa non. Ebyen m te ka vin jodi a la pou m ka jwenn pozisyon an? Oh, ou gentan pran lòt moun nan plas la? Ke, ou pa gen anyen, menm si e pa ta pou m lave asyèt, ou pa gen lòt bagay m te ka bale, m te ka mòpe restoran pou fè tout lòt bagay? Oh, ou poko bezwen moun pou kounya? Ebyen ok, toujou kenbe aplikasyon m nan, si pozisyon an ta vin disponib aprè wa rele m silvouplè. Ebyen ok, mèsi wi. Ebyen ok, pase bòn joune. Dakò. Ok, babay. Kèt mesye, yo rele m telefòn, telefòn nan, oh Bondye m pa konn sa m ap fè papa. Ayy Tout sa m eseye pa mache mesye Ahh genlè m ap oblije vann kay Ayiti a M pa gen lòt opsyon M ap oblije vann kay la. Yeah. Baby, kite m di w yon pawòl. Mwen konprann pafètman tout sa w ap di yo. Men please, Sispann site non papa m nan ka sa a. Ou imajine w se papa m ki fè ke m pa ka ba w yon vrè repons sou dosye maryaj nou? Ok. M pa gen pwoblèm avè w. Il est vrai que Cheri, ban m ba w yon bèl verite. Se paske mwen menm mwen santi m poko prè vrèman. Mwen santi mwen gen yon pè nan mwen menm. M santi anndan m, m poko vrèman, vrèman, vrèman pare vre pou yon tip de pwopozisyon konsa. Baby, papa m pa gen anyen pou wè a sa. Ou ka imajine w ke pou papa m, pou kòmsi ou ta gen pwoblèm avèk papa m epi papa m ta di m pa marye avè w, ou serye ak sa? Ok, w ap vin lakay mwen? Kilè w ap vin lakay mwen? Wi, m te fè w pwopozisyon sa deja pou te vin abite lakay mwen. Men cheri, kounye an, m kwè se pa menm bagay lan. Paske nan epòk lan, ou menm avèk papa m, nou te zanmi, nou te gen bon akèy youn lòt, men kounye an se diferan. Ou pa gen pwoblèm pou viv avèk papa m nan kay la pandan ke ou pa alèz avè l. Cheri, e pa ti bon mango sa yo bon non. Oh, li yo dous anpil wi. Dayè menm po a m ta manje. Ya mango a dous. Cheri. Wi bebe. M gen yon ide wi. Ki ide w gen cheri? Pou nou soti nan tout pwoblèm, nan tout soufrans nou ye la, genlè kay Ayiti a m ap oblije al vann wi. Oh cheri, kòman w pral vann kay la? Anben. Bon ou konnen se li sèlman nou rete, ou pa ka al pran l pou al vann li. Anben cheri, pwovèb la di baton k nan men w avè l ou pare kou. Monchè. Nou pa gen lòt opsyon, mwen m wè kay la pou nou ta vann la pou nou kapab. Konsèy mwen, m pa t ap kite w pou vann li cheri. Nou gentan genyen l deja. Tout sa w gen, ou gen, ou gentan genyen nèt. M konprann wi bebe men m ap oblije ale Ayiti la pou m met kay la pou vann. Zanmi cheri, ou panse se yon bòn ide li ye? M panse sa. Sa ka ede nou rezoud enpe pwoblèm. Ok papa. Papa m genlè nan apèl, e pa e voicemail ki bon. Papa, kòman w ye? E ou poko ap vini lakay la, mwen vrèman bezwen w. Mwen bezwen w vrèman, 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 vrèman enpòtan papa. Paske demwazèl la ki banm kòb la pou m fè bagay la pou li an, li di l pral vin lakay la, li pral vin kote m. E men Jessica fenk rele m la papa, li di m li bezwen vin abite lakay la. E nan de sitiyasyon sa yo, de moun sa yo se de sitiyasyon diferan, papa please, èske yo ka vini kounye an pou nou ka eseye jere sa paske m pa ta renmen pou Jessica vini anvan papa. Damn. Oh la la. Monchè Junior, yon sèvis m t ap mande w. Mph. Ya, m t ap wè si w te ka chache moun mwen m ka vann kay la paske m gen kèk ti pwoblèm m ap konfwonte la, m ta renmen vann kay la m kapab jwenn lajan sa m rezoud pwoblèm yo. Ou konnen pwoblèm, pwoblèm papye imigrasyon ou konn bagay sa yo. Bagay yo difisil pou mwen la. E kay la m gen pou m kapab wè si m ta rezoud pwoblèm yo. Kisa w di m la Junior? Kòman bandi pran kay la? Bandi pran kay mwen an? Enben, men bandi sa yo se yon kansè yo ye pou peyi Dayiti mezanmi. Enben peyi sa p ap janm delivre. Kisa w di m la? Letènèl dèzame! O Bondye papa m nan! Bandi pran kay la. Men depi kilè sa pase la? O tou resamman la bandi pran kay la? O Bondye papa m! Enben oke frè m. Mèsi anpil. Ay, mezanmi o, pwoblèm mwen p ap fini non Jezi. Pwoblèm mwen p ap fini papa. Ou sot fè yon sezisman la. Ki sezisman li la? Papa w ki vin la, pandan l ap manje ti mango a la, li di m konsa ke l pral vann kay la an Ayiti. Oh manman, pou sa w sezi a? Oh, m oblije. Ah bon, pa bezwen sezi pou sa manman. Oh. Paske m pa panse l t ap vin avèk ide a nan tèt li. Pa bezwen sezi pou sa. Bon, m te gentan di Junior. M te gentan grese men Junior. Papa w la nan telefòn, li pa pale fò non. M te gentan grese men Junior wi. Kote Junior p ap pale bagay la pitit? Ah, l p ap pale. M pa kwè Junior pral pale. Junior p ap pale. M te gentan grese men moun nan. M pa ka pa sezi konsa. Ah, ou se sezi. Mwen m pa menm sezi menm, m pa menm pa konn. Ay! Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Cheri. Cheri. Sot fè yon syè sezisman la. Ki sezisman w fè la? Pou pwoblèm nou gen la, m te di kay Ayiti a sèl solisyon. M rele Junior pou m wè si m ta vann kay la pou nou fè kòb pou nou rezoud pwoblèm yo. E kwè Junior di m bandi pran kay la. Bandi pran kay la? Oh Jezi papa mwen. Bon kisa nou ka fè la? Kisa n ap fè la menm? Bon cheri kisa nou ka fè? Bandi yo se yo k leta, se yo k chèf, kisa nou ka fè? Se m sezi pi rèd. Ebyen papa, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa, e pa sèl kay ou yo pran Ayiti. M gen anpil zanmi m la k ap rele m k ap di m yo sezi kay yo wi. Bandi pran kay lòt moun tou? Wi. Se pa sèl kay ou yo pran. Bondye papa m. Se pa sèl kay pa w yo pran. Pou n te jwenn kay sa e tiye pou yo ta tiye bandi sa. Toutan bandi yo pa mouri, nou pa ka jwenn kay sa back non. Men kouman yo pral tiye yo la pitit? Kouman yo pral fè pou yo tiye yo? Bandi sa yo pi rèd ke leta an Ayiti. Non, bandi sa yo kansè yo ye pou peyi a. Kansè yo ye. Se pa sèl kay ou yo pran. Letènèl. Enben konsole w papa. Glana cheri, w ap di m konsole m. Kòman m pral konsole m lè ke e sèl kay la ki te espwa m, se sèl li menm m te ka vann pou mwen si m te ka rezoud pwoblèm mwen, paske lotrejou Eddy fè yon derespektan avè m la, e paske m pa gen nan men m, men si m te gen kòb pou m te peye avoka, tout bagay sa Eddy fè a, li pa t ap fè l. Bado, pandan w pale de Eddy a, gade yon 300 dola w fè m pèdi. Frijidè m blanch, pitit lan grangou m pa gen pou m ba l manje. Cheri w tounen sou bagay kòb sa ankò? Yeah, paske m te wè figi w te yon ti jan blaze yè. E sa fè m pa retounen sou pa w la ankò ansanm avè w. Pandan w repete sa fè m tou pran l ankò ansanm avè w. Pastè w lan ka vin pran pòz, pran, ap pran pòz li. E chak jou l ap jwe bòlèt wi. Pastè ap jwe bòlèt? Oh yes! Men kòman w fè konn sa? Jean Pierre ki di m sa. Jean Pierre fè 50 mil dola nan yon ti grate. Pa, konn sa pastè w la di l? Paske li te ofri l 10 mil dola ladan l. Li di konsa depi lajan tonbe nan men l li menm l ap beni. So ou menm se yon sèvitè Bondye. Nan men pastè a. Men pastè a se yon homme de Dieu. Yeah, paske li di konsa depi w priye sou lajan an, lajan an beni. Sa w vle di la? Men se yon sèvitè Bondye w ye tou. Ou t ap pran 300 dola, anpi ou priye sou li, anpi l beni. So m t ap priye sou kòb dwòg la, li t ap beni? Of course! Of course! Ou konn konbyen lajan? Gana, ou dakò ak sa? Oh. Men papa ou pa t sipoze kite kòb la ale non. Ah wap piye manman w nan sa l di a? Oh e lajan li wi papa. Oh Senyè ede m papa. Ou konn konbyen lajan bòlèt pastè a pran lè lap fè ofrann? Ede m papa. Hein? Ede m. Ou konn konbyen lajan bòlèt ki pase nan ofrann nan legliz nan legliz pastè w la? M pap kapab non. Ala de koze mesye. Se pou tout sa m gentan pran jodi a la epi pou n tounen avèk bagay la. M pral fè yon kouche. Ya ou genlè bezwen ya kò a fatige al repoze w. Pale pou yon 300 dola. Kite yon kay blanch wi, san anyen ladan l. E m anyen m pa gen pou m ba w pou manje. Kite yon 300 dola pati konsa. Sa ap byen itil nou la. Frè m, y ap pran moun nan travay kote w ye a? Wi. Yo pran wi men fò legal. Oh kòmsi yo pa pran moun ki pa gen papye, moun ki ilegal? Yo pran, yo pa pran. Kòman sa? Fòk ou gen sosyal. Si ou pa gen sosyal, yo ka fè ou travay sou sosyal yon moun. Kòman ap travay sosyal moun nan? Ok. Yon moun ki gen sosyal li. Right? Men moun sa a li pa bezwen travay. Moun sa yo fin, tout afè yo regle, yo pa bezwen travay. N ap fè w travay sou sosyal moun nan, men a kondisyon moun nan ap genyen yon pousantaj nan kòb w ap fè chak jou. Sa vle di, nan sa w fè an, y ap separe l. Li p ap 50 50, men moun nan ap gen yon bagay k ap vin pou li kanmenm. Si w dakò, mwen, midi, inè, katrè, m mete w nan travay. Nan katrè, mennen m kibò? Nan travay. Se pa ilegal sa n ap fè isi a? Frè m, Ah, e sa n ap regle bò isi a? Tande, ou mande m travay. Mwen esplike w kijan l ye, kòman, kisa k genyen. Monchè, si m konnen w nan bagay ilegal sa yo, menm pa, menm pale m pa kanpe pale avè w non. Oh! Ah, e sa n ap. E Florida w ye la a, e? Miami w ye la a, e? Mesye, y ap mare nou isi a, tande. Ah, ou pa bezwen travay? Y ap mare nou isi a. Kite l pou ou pa bezwen travay. Ou pa bezwen travay. Ay bagay ilegal sa n ap fè isi a. Ou pa bezwen travay. Anben kou yo mare w. Ok frè m, pa gen pwoblèm. Oh kòmèm nan, ou jwenn yon ti travay pou mwen la? Waw, m byen kontan wi. Jis nou jeze? Dòmi leve? Anben l ap bon pou mwen la wi. Bon, ou konnen, fò m pale avèk mari mwen paske ou konnen li pa la. Non, m panse l ap dakò, l ap dakò, l ap asepte sa. Bon, nan moman la nou pa gen anyen. Ou konprann? So si jwenn mwen jwenn ti degaje sa la, m panse m ap tou pwofite epi l ap byen kontan. Yeah. Mil mèsi, mil mèsi, mil mèsi kanmenm. Mil mèsi cheri. Se konnen w pa konn sa w fè pou mwen la wi. Bon, nan pwoblèm nan la tou akoz de bagay sa, m pa konn si m ap ka vwayaje pou m pran avyon non. Ou panse l p ap yon pwoblèm? Pase jan ba yo matchal deyò a la. Enben bon, m ap wè sa m ap fè. Si se machin pou m pran, m ap fè l. M ap pran trafik, m ap pran transpòtasyon kanmenm. Kèlkeswa fason m ap fè l. Anben ok kanmenm. Pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil, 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 anpil. Enben n ap pale. N ap pale pita. Dakò. Dakò, babay. Paske gen tout yon pwosesis. Gon bagay mwen te di w, ou pa t bay sa enpòtans. M pa konn se konprann ou pa t konprann oubyen si se enpòtans ou pa t bay sa. Lè nou ap fè bagay sa yo, kòmsi kote nou pral voye papye sa ale a, moun yo konnen ke mwen nou ansanm pou tout bon. Mwen menm, m pa vle met tèt mwen nan pwoblèm. Gon egzamen yo sipoze pase nou. Si y al pase nou egzamen sa, yon egzamen ki rele pwedi. Sa di pwedi a, sa vle di se yon bagay y ap fè nan je m, kòmsi lè yo fin fè tès sa nan je m kounye la, pou yo wè èske mwen janm konn wè tankou ti chouchou nou, ti tete, èske je m janm konn tonbe sou sa. Imajine w, kounye a tès sa pral pa bon. Gon lòt egzamen yo pral fè pou san ankò, pou yo wè èske mwen menm, mwen janm konn fouye ti afè m nan afè w. Kòmsi yo pral wè kòmsi mwen pa janm konn fè yon bagay konsa, yo pral wè nou nan manti. Sa vle di, anvan m voye papye yo ale, sa ki pi enpòtan fò nou fè bagay. Bon e lajan m ap peye w, se biznis n ap fè kounye a w ap pale m de fè bagay. Wi men nou pa ka fè l san nou pa fè bagay. Kòman m pral fè pou voye papye ale pou san m pa fè bagay avè w? Men pa t gen kondisyon sa a, nou pa t genyen l. Se m te vini la, m di w m ap ba w tan kòb, w ap fè tèl bagay pou mwen, epi nou fini. Ou pa bezwen papye a vre? Chak moun soti. Kòman m pa bezwen papye a vre a? Non, pale, èske w bezwen papye a oubyen w pa bezwen papye a? Wi m bezwen papye a. Ebyen, si w bezwen papye a, lè w disponib, fè m konnen pou m ka aktive sante m, epi pou nou fè bagay. Paske mwen m pa pral voye papye sa ale anndan imigrasyon san m pa fè bagay avè w, talè lè y al fè tès sa yo pou mwen pou y al wè, mwen menm, m pa janm nan anyen avè w. Ah, kòm laj amèn la rezon, èske m ka wè papa w silvouplè pou m fè yon ti pale ansanm avè l? Ah, Papa m pap travay nan imigrasyon. M pa bezwen konnen non. Bon banm di w, ok, m pa vle twò pale avè w. Pou m fè yon ti pale ansanm avè l silvouplè. Ok, m ap rele papa m pou ou. Men sèl sa ki pi enpòtan pou mwen an, pou mwen voye papye yo ale, egzijibleman, fò m fè bagay avè w. Si nou pa fè bagay, mwen pa pral bay manti sou okenn papye pou m al voye ale. Men e lajan an m ap peye w la, w pa pral bay manti sou okenn papye. Men lajan w ap peye m nan se toujou pou bagay la n ap fè. Se sans n ap mete. Epi pou m fè bagay avè w met dèyè l. Ebyen ki prèv nou pral gen pou n bay imigrasyon la menm? Sa di w p ap fè foto avè m kòmsi kote men m anndan kilòt ou? Silvouplè fè m wè papa w non. L ap fè m byen wi. Kote men m anndan kilòt ou wi. Silvouplè fè m wè papa w non, l ap fè m byen wi. Ban m tou al kouche pase genlè w pa konn. Ban m voye papa m. Genlè gen bagay gen bagay gen bagay ou. Oh. Fadè! Fadè! Yon lavi mesye. Cheri, men m la wi. Enben cheri, Vini e nan non, lakou vini. a w abite? A ou konnen gen bon ti frechè la wi. Sa Se pa ti fre non. Kòman jounen w te? Apa non cheri? Ay! Cheri, guess what? Sa gen? M rankontre avèk Don jodi a. Ok. Pale a misye de travay yo konn bay yo. Misye di m nan travay li al ka fè m jwenn yon travay men yo pa pran moun ki ilegal, fò m legal. Misye di l ap fè m jwenn travay, kè m kontan. Sa misye di m, oh se sou sosyal yon lòt moun l ap fè m al travay. Oh cheri, ou pa pran ni? Konbyen kòb y ap peye w la? Oh! An cheri ou menm ou t ap pran l? Oh cheri, ou pa janm p ap fè erè sa a. Se yon bagay ilegal nèt wi cheri. Ah Cheri, se ou k mete nou nan sitiyasyon sa la wi. Kòman mwen k mete nou nan sitiyasyon an? Franchman e ou menm. Kòman mwen k mete nou nan sa nou ye la? Ou toujou ap derefize chak fwa Bondye voye yon moun sou wout ou, ou rale kò w. Non cheri, si Bondye chwazi pou ede nou, e pa nan fason ilegal l ap chwazi l. Bondye voye tout moun sou wout ou nan tout fason. Men, humm. Waww! Sa e Bondye ki te voye di tou. Men Bondye ka fè nenpòt fason an wi, li wè kijan sitiyasyon nou te ye epi. Non cheri, Bondye, Bondye pa nan fason sa l ap delivre m. M konnen Bondye gen pou l delivre m, men pa nan fason sa. Li ka pran nan men Satan l voye ba ou wi. Non, sa yon bagay ilegal. Sa yon bagay ilegal nèt nèt. Paske nèg la di m konsa l ap fè maltretans sosyal yon moun, moun nan ap pran yon pousantaj nan kòb la. Bon, bagay yo ka vin mare m. Kounye a nan eta m ye la, kounye a m al anba kòd? Ah non. Antouka, mwen menm, m fèk sot jwenn yon travay la. Ou jwenn yon travay cheri? Wi, men jis New Jersey li ye wi. Dòmi leve li ye. Ou jis nan Florida ou pral travay New Jersey dòmi leve? Wi! Oh, bon w jwenn yon lè w pa pran epi mwen menm fò m ale mwen menm. Èske m ka ret nan sitiyasyon sa m ye la m ap viv lan la? Non, m p ap kapab. Non, fò m ale. Si se yon divòs ou mande m, fè l klè. Bon, m pa konnen, fè sa w vle. Mwen menm fò m ale mwen menm. M pa kab viv konsa ankò. M bouke, m bouke. M pa kapab. So m deja pa gen travay kounye a m ap dòmi chak swa san madanm mwen? M pa kapab. Oh, sa w gen figi w fennen konsa? Sezisman! Bon, eskize m wi, si w, si m fè pitit ou a rele w pou mwen pou m fè yon ti pale ansanm avè w. Non, ou gen tout dwa w. Ou konnen, ou sonje devan w e anfas ou, an prezans ou, mwen te ba l lajan pou n te fè biznis lan. Ki biznis? Ou marye pou w marye, mari w. Men se kounye a la, m vin kote l la pou m konnen sa, ki sa k pase. Kounye a se lè sa l ap di m nou bezwen prèv, fò m fè bagay ansanm avè l. Epi ki pwoblèm ki genyen? Ou marye ak nèg la, se nòmal pou w ouvè pòt devan w pou w ba l plumen w. Bon ou menm ou timoun ou ye. Mwen menm m t ap kenbe l la m fè l gwòs mwen byen gwòs paske w ap bezwen prèv. E imigrasyon, ou nan imigrasyon ou prale. Ok. E pa papye w bezwen? Non, e pa legal ou bezwen legalize tèt ou? Men legal m bezwen legal tèt mwen men Se biznis lap fè, se lajan m mwen ba li. M fin ba l lajan m, m panse ke l ta sipoze voye tout papye yo ale, epi pou tout bagay fèt. Pitit fi m, hum! Kout manchèt nan dlo pa gen mak. Se ranmase w, pran sa l gen pou l ofri w la. Epi e gade w a gade talè la, yo voye papye w ba w. Ah, mesi. Men si l pa gen prèv pou l voye ale nan package la, kijan y ap, ou panse imigrasyon se enbesil yo ye yo menm? Epi pitit gason m li ye, pitit mwen li ye, m pap kite l mete tèt li nan okenn pwoblèm. Si l di w konsa ke se plumen pou l plumen w, pou l voye dosye w ale, ou gen, ou gen bagay nan men w, lage bagay nan men timoun. Oh, sa vle di pou m aksepte plumen l dèyè, pou m aksepte pou l plumen m dèyè lajan m fin ba li a pou n fè yon maryaj la. Ou wè mwen menm si m se ofisye imigrasyon, ou tou pa gen papye nan peyi a jamè. Si w ap esplike m tout bagay. E pa mari w li ye? Dayè mwen menm mwen te gentan dil sa tou li paka marye ak on fanm epi fanm nan lakay li epi li menm lap dòmi de pyel nan de menl nan janm ni. Gen de bagay anvan nou fè yo mezanmi fò nou reflechi wi. Imigrasyon pa nan tenten non. Si w konn bout pito w te pran de 3 grenn kilòt ou ti rad dòmi w lè w vin la ou vin plase nan bon e pa plase ou vin lakay ou. Na atann nou pou nou konn kijan nap peye bil yo. Tel père tel fils. Sa vle di ou menm a pitit ou a la e de vagabon. De vagabon, alò. De vagabon. Pitit mwen e makak on bèl ti grenn fanm tankou li marye. Eskize m wi, kòm ou gentan granmoun m pa ka derespekte w, mete kò m deyò lakay. Mèsi. Men moun ki bezwen papye. Gade tenten. E pou ti gason m sa pa kenbe w li plumen w deplumen w an verite m ap fout misye deyò nan kay la. M pap kapab. Ou vle nou separe poutèt yon travay cheri? Pou valè kote nou sot ansanm? Cheri, fò m al travay. Wi men cheri kite, ban m yon ti chans kite m chache toujou. W ap fè menm menm erè ankò, w ap jwenn youn ankò, w ap just bay vag. E pa erè li ye cheri, Bondye ap ba nou youn, youn kote ke nou pa bezwen kòmsi al fè konpwomi, al fè yon seri de bagay pou nou travay pase. Nan konbyen tan? Nan konbyen tan ankò? M pa konnen, chemen nou pa chemen Bondye, panse nou pa panse Bondye, lè otan voulu Bondye ap ede nou. Antouka mwen menm, mwen prale. Cheri, non m pa konseye w fè sa non. M prale. M pa konseye w non baby. Nou pa ka, ou pa ka stop mwen non. Fò m ale. Cheri, ban m yon ti tan toujou bebe. Ban m yon ti tan toujou. E mwen konsa m ap andire la nan moman yo la. Ban m yon ti tan toujou, m ap kontinye chache. Paske si se te nan Florida m pa t ap gen pwoblèm avè w. Men pou jis New Jersey cheri, enben si w fè sa m tou pa gen madanm. Enben w a pran machin vin wè m lòt bò a. Mwen m p ap ka rete la ankò. M ap andire tout sa m ap pran yo la, plis strès sa yo. Cheri, ou te kòmanse pran pasyans. Non, m pa kapab. Pran ti pasyans toujou bebe. Kounya la moun ap antre kay moun pran moun, ou sot nan lari ou pa konn kijan pou fè ankò, m pa kapab. Kalme w, pran ti pasyans. Ok, bon, ok, ban m 2 semèn ankò. Si aprè 2 semèn nan m pa jwenn anyen, then w a fè sa w gen pou fè. Ou dakò? M pa kwè nan youn nan sa w di yo la ankò. M pa kapab. M konn abitye ba w manti deja, kòman w fè pa kwè lè m pale avè w? M pa di e pa m pa di e manti w ap ban mwen non. M pa di sa. Men sa n ap andire la nan moman yo la, sa n ap pran la ankò, that's enough. Kòk! Kòk! Kadè! Vini m pale w. L ale? Ah, l ale. W ap byen jwe wi. Okipe l. Fò w met do l atè. Non, oh! Kouzen, li ap esplike m, li ban m kòb, bagay sa yo. Men, kout, papa m, m pa ta vle pou l ta mete m nan pwoblèm non. Men ki pwoblèm l ap mete w? Premyèman, bagay imigrasyon pa piti. E pou degaje w la pou plumen l, e manman an tou fò m pase sou fyèl manman an. Kèt. Non, tande. M te di w manman marye? E pa, kèt, pa fè m sa kòk. E pa manman, e pa papa m bezwen, e pa mari a m bezwen. Se manman an. Kòmsi koulè manman an m renmen lè w wè yo konsa. Wa dezòd pase yo pa gen. Ah wi, sa konn rive. Wè, n a pral fè doub date. Fò w mennen l sòti, tout lè l sòti, fò gen foto ki ap fèt, w ap bo fanm ou, m ap pran foto pou nou, bagay sa yo, whatever. Ou fon bo avèk li, m fon bo ak manman an. Yeah, mwen menm, eben, kote m te di l sa tou, li di l pral pale avè manman l. Kounye a m pa konn ki repons li pral bay. Men mwen menm, kote m kanpe a la, m p ap fè bak non. Non, ou pa ka fè bak. Mwen, fò m fin plimen manman an anvan w voye papye w ale. Anvan w voye papye w ale, fò m plimen manman an. Fò manman an pote pòt devan l ban mwen. Eben, m pral di l gen kèk foto pou nou fè. Kòmsi foto, kòmsi de fami. Egzakteman. Fòk manman nan san papa. Wi, wi. M pral di l imigrasyon mande yon bagay konsa. Paske papa m fout, m sot fout l bagay la la. Konnen enbesil la, l bezwen papye. M di l gon tès ki rele predi pou yo fè. Predi a son e nan je pou l soti, sa di pou yo pral fè yon tès nan je m pou yo wè èske m konn wè ti pati l. Hein, ou konnen li konnen isi, gran peyi bagay sa yo. Men sa m di l, m pa vle pou l al di moun ki konnen sèlman. Non, monchè kisa l ye? Li chita la, li ouvè pye l wi, li gen gwo bagay. Li gen bagay? Li gen bagay. An ou konnen. N pral byen pase. Si l gen gwo bagay, m pa benyen di w pou manman. Ah men, oh, men se pitit tig, se tig nou ye, sa vle di manman gen pi gwo, li menm li gen gwo. Medam yo la kounya la kòmsi pou wè, pou yo gen bagay la nan janm yo la pou yo pa fè chicha. Bagay sa fè chicha. Olye fè ke l ban m kòb la fè grimas. Non, mwen menm di m pa kraze, pa gen okenn papye k pral. Men tout anndan la, m pa ba w mèd. Drive l, depi w konnen l ap vin la mwen m ap ba w kay la. E lè ke w konnen manman. Bon, si w pa t la, m t ap di l imigrasyon pral vin la, y ap fè w wè nou toutouni wi. Menm jou l tounen la ankò, m ap di l mèt retire rad sou li, imigrasyon bezwen wè nou toutouni. Non monchè.